Depi madanm ou pa pè pèdi w, ou poko gen madanm. Ou genlè pa tande. Depi w gen madanm ou, ou pa estime ke li pè pèdi w, ou pa gen madanm. Pè pèdi a pa vle di lè fanm lan fè w nenpòt sa l vle, epi lè w pa ka kenbe ankò ou vire do w ale, epi menm fanm sa ki deranje w nan di w sa l vle a, kòmsi ka pral chache w kote w ale a, l al chache w, l ap kriye, plenyen tou sa, se pa la. Sa pa vle di ke fanm sa pè pèdi w. Yon fanm ki pè pèdi w, se yon fanm ki fè prevansyon. Yon fanm ki konnen li dwe w respè. Yon fanm, menm lè li sur les nerfs, li p ap janm oze di w yon bagay li konnen k ap detwi w alenteryè. Yon fanm ki konnen li dwe fè rezèv lè l ap pale avèk ou. Yon fanm ki pa pran yon desizyon pou se nan bouch moun ou konnen l pran desizyon an. Yon fanm ki ap respekte w sur toute la ligne. Yon fanm ki pap di w nenpòt koze, nenpòt bagay ki soti nan bouch li k ap deranje w. Depi madanm ou pa gen jan de konpòteman sa yo anvè ou menm, ou konn sa m t ap di w? Dage tèt ou. Lè m di w dage tèt ou a, se paske m konnen ou renmen madanm ou. L ap gen du mal pou kite l. Men w ap oblije dage tèt ou. Pye pa konn wont. Kouri! Ou genlè pa tande. Kouri! Fanm lan respekte tèt li, li p ap di w nenpòt pawòl k ap deranje w. S on fanm, se pa nan televizyon pou w wè li fè yon bagay, men se yon moun ki prè pou l pataje tout sa l gen an pèspektiv avèk ou. Èske w konprann? Wi. La, ou anfas yon fanm ki pè pèdi w. An, moun nan chwazi fè w nenpòt ki bagay, epi kon w deside pou w vire do w ale, epi moun sa k ap plenyen, k ap kriye, k ap sesi, k ap sela, epi sa se yon jès ki vle di li pè pèdi w, non. Se yon moun ki dakò fè prevansyon. L ap konn tout sa l dwe fè ak tout sa l pa dwe fè pou l pa deranje w. Se yon moun k ap sansib pou sante mantal ou. Se pa yon moun k ap pral jwe pou l ap strese w au jour le jour, hein. La, ou anfas yon moun ki pè pèdi w. Antouka.